Jodi a, Fondasyon Digicel nan lokalite Okadè, nan zòn Pènye, kote ke l vin enplante konstriksyon 180èm lekòl li a. N ap envite w gade ansanm avè nou kòman sa ye. Difikilte zòn nan tèlman anpil, lè pou lekòl la rantre, se pou elèv yo kanpe deyò pou n ap etire labou, ou menm men w fin sal, klas la se labou, fò w tann yon ti lè pase pou netwaye. E lè timoun yo vin nan lakou lekòl la, pou di yo netwaye pye yo pou yo rantre nan sal la, e lè w rantre nan sal la, se yon lòt pwoblèm. Dèfwa, tèt pwofesè yo konn frape nan twati lekòl la, paske lekòl la ba, se yon abri li ye. Mwen felisite Digicel dèske l fè gwo pa sa a pou nou nan zòn nan. E sa Digicel pral fè pou nou an, m panse sa se yon palè l ap ye.